Shit, nèg kab la menn. Wè nèg plim nan avèk nèg drapo a mwen menn. Nèg yo blo mwen. Monchè, m tande nèg yo t ap pale yon bagay makoklen mwen, men pa depan m ye, m pa pral fè nèg trip sou mwen, m ret lakay mwen. Ki makoklen sa ye menn? M ta pral ladann wi papa. Nèg yo te di m sa wi menn. M pa t gen lajan papa, m pa pral fè nèg betiz a figi m monchè. Monchè, anvan nèg yo ale a, nèg yo di a yo retire nen yo, yo met nen yo lakay yo. A di yo pa p wont. Mwen m pa ka al fè nèg trip sou mwen, m ret lakay mwen menn. An palan de sa, ou konn sa k fè m tcheko la? M tande tout nèg pè w nan game nan menn, tout nèg se met chapo ba devan w menn, e ou k ap fè aktyalite menn, w ap pede moute fanm nèg yo deyò a menn. Ki fanm nèg m ap moute menn? Ki bò sa? Nèg jenn wi lib frè, m ap moute moto. L ap byen derape wi menn. Real ap byen derape, Real yon machin li ye l ap derape a. E menn, a w pase m nan tete kounya menn. Nan tete m pase w la? A monchè menn, gade m met granmoun sou ou monchè. Oh, bon di m Real ap byen derape, an reyalite vre, ki at konn derape, e pa machin ki derape? A monchè pa betize a figi m. Antan, ou pa janm konprann kreyòl la toujou menn, tann dat, e pa ayisyen w ye menn, tann dat ou pale lang kreyòl ou pa janm konprann li menn. Anben ann kite sa papa, ann kite sa. An palan de sa menn, sa k pase menn? Fè cho t pase frè.